M gon bèl bout zozo nan mouda m, ou pa zozo, m pa pran fo zozo non, e mwen k pou ta kon an, ou mal ka di. Ti John, mete sa sou koupe. M tande w ap trete m de visye, lè w te konn ap fè visye sou Facebook, kriye pou 200 dola. Redouble l ankò, retounen l ankò. Retounen ankò gason. E pa posib. Redouble l ankò. Lè w te konn ap fè visye sou Facebook, kriye pou 200 dola. Ou pi kòb rapid, se! Peyi isi move. Joure moun maten midi. Joure tout medam yo te konn ap met nan kwi w. Fanm ou pa joure sou Facebook la, konnen l pa egziste. Ou trete platfòm ou jan w vle. Ou joure Blondedy maten, ou joure Florence aprè midi. Medam sa yo ki te pi gwo sponsor te posede. Oh, gwo w pale, w pale bèl la, granmoun. Ou ta pran pòz grenn sonnen w nan Facebook. Tout fanm ou pase nan Etazini se pou kras. Gad on frap mesye te pran epi nan fyèv lòt la al vini li bay vag li bay lòt la frap la wi. Bon ou menm pale w son visye, fonksyonman w son visye. Si m son visye mwen m son bon visye. Exactement. Wi se sa wi nou di la. Nou pa pou dyalòg. Visye m nan fè m posede pou tèt mwen. Ou menm ou son visye kan. Bon deja Lè w ap pale, m gon bèl zozo nan mouda m. M gon bèl zozo nan mouda m. Ki zozo? Manti wi. Oh m gon bèl zozo nan mouda m. Atan pou m ta jwenn yon fanm e e e e e pou m ta Ayiti. Epi kounye a m gon bèl zozo nan mouda m. Pou m ta jwenn yon jenn fanm Etazini ki nès. Pou m ta pa ta pou l ta di m griyen ba li. Pou m pa ta pran zozo a voye ba li pou l voye kòb ban mwen. Pwostitiye online. Ou lage ti jèn yo nan pwostitisyon. Video sa e pwostitiye. Pou fè moun bon sou moun. Ou gon ti zozo, wap di w gen gwo zozo. Se yon enpostè w ye. Nan mouda w. Chak sa w di map vin fè w repons. Chak sa w di map fè w repons. Map djaye ansanm avè w. E w se yon granmoun, li fasil pou w fè stroke. Pase nan laj ou ye la, pou regrè w gen nan lavi w, pou pèt ou fè, e a laj ou ye nan loto pou w ta gen, pou w gen kòb, map fè stroke pran w. Ou gen pou w rete yon stroke pran w pou w kòmanse grate. Map fè stroke pran w kalanbè. Ou pa ka pale avè m chawony. Ou pa ka pale avè m, ou trè mal plase m pa ka pale avè w, salò, ou pa ka pale avèk mwen. E nan loto pou ta gen, pou ta gen kòb la. W ap viv avèk yon paycheck. Sanginè, honte de ta maman, pa pèmèt ou ansanm avèk mwen. Imajine w si manman w te Ayiti ou pa t ap ka menm voye 50 dola w ba li. Paske w se yon echwe. Ou se egzakteman siyifikasyon granmoun echwe. Se ou menm. Lè yon moun ap bezwen joure moun granmoun echwe yo pa menm bezwen di granmoun echwe di pè jojo. Di pè jojo granmoun echwe vye fatra. Boulangyèt manman w. Manman m pa tap pale avè w afliba kote w ye. Vye bagay santi. Figi w sanble yon kat make. Figi w fini, figi w make depresyon, rejè kaka, boulangyèt manman w ankò pè jojo, chawony, masisi fwistre ti bout zozo. Depi lè w Ayiti, w ap bay tapote nan tou mouda w, y ap fouye fo zam nan tou mouda w, y ap ba w dwèt. Si w vle dakò a dakò vye frè.